Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa ak tout moun. Byenfè ak danje ki genyen nan klorokin, ki se medikaman ke nou konnen yo te di ki reyaji sou viris kowona a. Kòman li aji sou maladi a? Li pa aji dirèkteman sou viris la, men li aji sou selil ki enfekte pa viris la. Yo te administre yon premye fwa 16 mas 2020 sou 20 pasyan ki te genyen viris lan, yo te ba yo 600 miligram didwoklorokin pa jou, ki te asosye avèk azitwomisin. 6 jou aprè, rezilta yo te endike ke sèlman 25 pousan nan ka yo ki toujou gen jèm maladi a. Men a 90 pousan nan moun ki pa t pran medikaman yo, yo te rete pozitif. Sa vle di, medikaman sa kapab redwi ou disparèt viris la kay moun ki enfekte yo. Kèlke tan aprè ankò, gen 80 pasyan ki te nan laj 86 an, yo te jwenn bon rezilta tou aprè administrasyon medikaman sa. Men konsa tou, li gen kèk efè segondè e endezirab li kapab pwodwi. Kèk prekosyon ou dwe pran avan ou kòmanse pran medikaman sa. Ou sipoze konnen ki eta sante zye w. Si w pa konn gen pwoblèm ren. Ou dwe gen yon siveyans kadyak. Se pou sa ou dwe evite pran medikaman sa yo pou kont ou. Paske li kapab genyen kèk konplikasyon ki grav si w gen youn nan pwoblèm sa yo. Konsa tou si w pran twòp medikaman nan dòz lan, li kapab koz plis konplikasyon. Lè malad la ap pran medikaman sa yo, li ka fè l vomi, li ka ba l noze, dyare, li kapab ba li kèk reyaksyon alèjik, li ka manke somèy, depresyon, li ka ajite, li ka gen maltèt, demanjezon ak lòt ankò. N ap raple ou, klorokin pa bon pou fanm ansent, fanm k ap bay timoun tete, ni yon moun ki malad nan fwa. Se tout konsèy sa yo nou pote pou ou. Nou espere ke ou mete yo an pratik e w ap jwenn ankò plis nan lòt videyo.